Nan videyo jodi a, m vin pataje ansanm avèk nou yon resèt kòman ke ou kapab fè yon jèl avèk bagay ke nou rele grenn de len an, ok? Grenn de len se yon bagay ki trè trè bon, ki kapab ede po nou, epi ki kapab ede cheve nou tou. Grenn de len an, li vrèman bon pou kapab ede w. Si pa egzanp ou se yon moun ki genyen cheve w ki toutan rete sèch, si toutfwa ou se yon moun ki sibi po sèch, ou se yon moun ki genyen bouton sou po w, ebyen mwen envite w pou kapab itilize grenn de len, kote ke w kapab fè jèl ansanm avèk li, ou ka menm fè yon krèm ansanm avèk li tou, pou kapab ede po w, ki kapab ede cheve w rete idrate. Mwen pran demi kòp grenn de len, mwen mete nan veso sa, kote ke m pral montre w kòman ke w kapab fè preparasyon an pou ka fè jèl la. So guys, si ke n ap gade la, n ap wè mwen genyen yon bonm avèk dlo ladan l. So dlo sa ki ladan nan apeprè 3 vè dlo pou demi kòp grenn de len. Kote ke m pran grenn de len sa, m ap mete l nan dlo sa ke nou wè a, ok. So m ap kite l bouyi kounye an la, epi apre sa, n ap wè kòman ke nou pral fè jèl sa, e sa ke n ap bezwen pou nou kapab mete ladan l tou. Si n ap gade la kounye an la, n ap wè egzakteman kijan ke grenn de len an li vrèman vini yon ti jan redwi. Jan ke li redwi an la, li trè trè bon. Se konsa ke m bezwen l. Ou menm si w ap fè l tou, se konsa pou asire ke w fè l, ok? So kounye an la, sa m ap fè, m ap etenn dife an, epi m ap kite l frèt. Apre sa, n ap wè egzakteman kòman ke pou nou fè l, ok? So guys, jan ke n ap gade an la, apre ke grenn de len an fin bouyi, m kite l frèt, nou ka wè kòman li yon ti jan redwi, epi kòman li vrèman près. So sa m pral fè, m pral koule l nan yon twal. So m swete nou rete gade pou nou kapab wè egzakteman rès bagay ke m gen pou m mete ladan l pou nou kapab fè jèl sa pou pase sou po nou avèk cheve nou. So jan ke n ap gade an, n ap asire ke nou mete l nan twal lan pou nou kapab vrèman al retire tout jèl sa ki ladan l lan. So guys, jan ke n ap gade an la, sa se grenn yo, ok, apre ke m fin retire tout jèl lan ladan. So lòt bagay ke nou bezwen pou nou kapab mete nan jèl sa, pou nou kapab prepare l, nou bezwen jèl lalwa. Jèl lalwa pa m nan, li vè, gen plizyè koulè ladan yo, but mwen menm m ap mete jèl lalwa sa paske se li menm mwen genyen, ou menm ou ka mete nenpòt jèl lalwa. Jèl lalwa a li trè trè bon pou kapab ede po nou rete an bòn sante e pwoteje po nou kont chalè, e l kapab ede w kont bouton avèk tach tou. Ok? So nou genyen lòt engredyan toujou ke nou genyen pou nou mete ladan l. Mwen swete ke nou rete gade pou nou kapab wè egzakteman tout lòt engredyan ke nou bezwen yo. So lòt bagay ke nou bezwen pou nou kapab mete ladan l se lwil kokoye. Lwil kokoye an li se yon antibakterya ki trè trè bon pou po nou. So m ap mete yon kiyè lwil kokoye ki trè trè bon pou kapab kenbe po w rete idrate. Apre sa, lòt bagay ke n ap mete se vitamin E. Lwil vitamin E an, li trè trè bon pou kapab ede po nou. Li vrèman bon pou cheve tou. Li bon pou l kapab pwoteje po nou kont bouton, kont tach. So mwen mete apeprè demi kiyè lwil vitamin E a. Tout bagay ke m bezwen pou m kapab konplete jèl lan, mwen genyen yo deja. Sa ke m ap fè, mwen genyen miksè sa, kote ke m pral mikse yo ansanm, ok? So guys, jan ke n ap gade an la, jèl lan li prè, kote ke m pral mete l nan yon veso konsa, ok, ki se yon ti boutèy. So m ap mete l ladan l pou l kapab rete konsève a chak fwa ke m bezwen l pou m kapab itilize l trè fasil. Jèl sa, kòm mwen di nou deja, li se yon jèl ou kapab mete li nan cheve w pou w kapab boukle cheve w, ou kapab sèvi ansanm avèk li kòm yon pripou, epi ou kapab mete l sou po w. Li trè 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 bon pou kapab idrate po w. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!